Hey guys, kijan nou ye? Se Mika. Jodi a m tounen back avèk yon diferan videyo pou nou. Videyo jodi a m pral montre nou kisa mwen fè pou vizaj mwen le maten. W ap bezwen avwàn, jan w wè la mwen ap mete ti dlo ladan. M pral mete l nan microwave pou yon sèl minit pou l ka fè yon ti kuit avan. Mwen apèn retire l nan microwave la, jan nou ka wè mwen ap bat li avèk kiyè an pou li ka parèt byen fen, byen piti. Ok. Epi nou pral bezwen yon ti moso fig mi. Epi gen moun ki mete ze, mwen pa mete ze lè m ap fè l, paske pa tout lè m ka pran sant ze a. Epi ou ka mete l jis avèk siwo myèl, vaseline, epi sitwon. Se tout bagay natirèl li bon pou vizaj. Jan nou ka wè mwen gen siwo myèl la. Mwen toujou fè sa paske menm si mwen pa fè avwàn nan, mwen toujou pase sa nan vizaj mwen ki se siwo myèl epi siwo myèl avèk vaseline sitwon. Kounye a mwen mete l, mwen ap bat yo ansanm, mwen ap bat yo ansanm. Jan nou ka wè m ap bat yo ansanm pou yo tout nèt ka pran fòm ni. Se siwo myèl sitwon epi vaseline epi avwàn epi yon fig mi. E tout sa nou bezwen sèlman. Nou pa bezwen yon pakèt bagay nan vizaj nou. Just bagay natirèl sa yo ap vrèman bon pou vizaj nou. Ok guys, ann nou al ansanm avè m nou pral wè kijan mwen pral mete l nan vizaj mwen. Vin nou swiv ansanm avè m kòman ou menm ou ka aplike l nan vizaj ou. Hi guys, ok, kounye a mwen pral aplike remèd la jan mwen te di nou an. Nou ka wè figi m te gen bouton oparavan, kounye la yo prèske sòti nèt. Yeah, se sa m sot prepare a, se li menm mwen pase nan vizaj mwen. Sa se yon bouton, m pa konn sa k ban mwen. Yeah. Ann nou wè kòman m pral. Men bòl la, kounye a mwen pral pase li nan vizaj mwen. Pa kite li, kite li frèt, paske si li cho, m parèt yon ti jan. So, m pa konn si m byen parèt non, paske m met kamera yon ti jan distans, pou m te ka wè sa m ap fè. Ya, m ap gade nan miwa devan m nan. Kite li frèt anvan nou pase li nan vizaj nou. Li pa fè w wouj, li pa fè w anyen, sa se jis natirèl. Si w vle mete ze ladan, nou kapab mete ze, jan mwen te di an. Nou ka toujou mete ze ladan. Mwen menm mwen pa mete ze paske se pa tout lè m ka pran sant ze. M genlè te fè twòp. M bezwen fè byen tout sa. Li parèt lèd. It's okay. Nou jis bezwen li pou 10 minit. Ok guys, mwen fini avèk vizaj mwen kounya la. Ann nou rete pou nou, n ap kite l sèch. Li pa amè, li pa anyen. Li pa gen okenn anyen amè ladan l. Se jis siwo myèl, sitwon, vaseline, epi avwàn nan, epi ti bout fig lan. E jis bagay natirèl li ye, li pa gen okenn anyen ki bagay. Li pa fè w wouj, w ap wè m jis rete nwa. Se la nou te wè m klè, se paske jan m te mete kamera l te fè m klè. Men m pa klè, m jis nwa, prèske tout kò m nwa. Yep, sèlman l ap retire bouton. Jan pou clean vizaj ou ka fè w rete jèn, jèn. Menm jan avè m, ok? Yeah, ki laj nou t ap ban mwen? Huh? T ap ban m yon ti 16 an, pa vre? Nou tann, nou tann li sèch. Lè l sèch, m ap vin montre nou, n a wè sa. M ap kite yo pi sèch toujou, guys. M ap kite yo pi sèch pou yo ka rèd. Lè sa y ap pi sòti avèk tout kras ki nan vizaj ou, tout kras dòmi. tout vye jèm. Defwa ou konn wè vizaj moun nan gen jèm, gen lèt. L ap retire tout. Yeah. Li pa twò sèch. Guys, li sèch. Figi m rèd kounya. Li vrèman rèd. Yeah. M pral lave li avèk sa. M pral lave li avèk sa. Li sèvi avèk pil. Ou menm ki pa konn jan sèvi, li sèvi avèk pil. Epi apre, epi ti tèt sa ap fè mouvman pou ka lave vizaj ou. Ann nou swiv ansanm avè m. A few moments later. Yeah, guys, n ap bezwen sa. Nou ka pa bezwen sa, nou jis lave vizaj nou avèk savon, moun ki pa gen sa. Men si w gen sa, ou ka toujou itilize l. Epi ou jis mete, sa w konn lave vizaj ou a, si a savon, ou pa soti savon tou piti. Si avèk yon ti, tankou ti, ou ka toujou lave vizaj ou avè l. Li bon. Mwen, m toujou sèvi lave vizaj mwen avè l. Yeah, m panse gen an Ayiti, gen tout kote, tout moun ka jwenn li. Epi m mete yon ti kal nan sa. Epi, ou mouye l. Lè w fin mouye l, epi ou kòmanse. Epi n kòmanse, n ap gade. Pa foubi l nan vizaj nou, paske nou konn vizaj se bagay ki vrèman, vrèman sansib. Epi apre ou fin pase remèd sa, w ap santi vizaj ou fen, nenpòt ti bagay ka blese l. Fòk ou make sure tankou lè w ap fè l, tankou wè jan m ale tou dousman, ou pa ale twò vit. Ok, kounye la, mwen pral rense vizaj mwen. M ap rense sa avan. Ou ka demonte l, pou ka byen lave l, pou anba pa mouye, paske ou konnen depi bagay la sèvi a pil, se elektwonik li ye, ou ka de, li ka gate. Mwen depoze l li, mwen pral lave sa. E ou fin lave yon bagay ou bezwen pou vizaj ou, mete l yon kote ki toujou pwòp. M ap montre nou nan ki ti sa. Paske lè m te achte pa m nan, pa t nan bwat, gen tou vin ak ti bwat yo, pa m ap vin ak yon bwat, mete pa m nan yon ti sachè. M kwè aprè videyo a m ka montre nou, oubyen pandan m ap edit videyo a, m ap montre nou kijan pou mete pa m nan yon ti sachè. M depoze l la, kounye a mwen pral pran sa ki fèt tankou yon ti wòch, epi m ap mete l ladan l. M ap rense vizaj mwen anvan m pral fè sa m ap fè a. Sa se pou m bay vizaj mwen yon ti masaj, ok? Kounye la mwen pral rense vizaj mwen. Ok, kounye a mwen pral itilize sa. Sa vrèman, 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 li gou, an menm tan l ka fè w mal. Fòk ou pa fè l fò jan mwen t ap di a. Kounye a mwen pral bay vizaj mwen masaj. Ou bay vizaj ou masaj. Ou bay vizaj ou masaj de la a la, la a la, la a la, epi fwontèn ou. Aprè sa ou ka pase l la, ou pase l la, epi ou pa bezwen pase l nan tout lò yo ankò. Menm si se ou sèl k ap sèvi avè l, ou sipoze lave chak bagay ou sèvi pou vizaj ou e ou pral resèvi avè l ankò. Mwen rense l deja, mwen rense l ak yon ti dlo tyèd, mwen rense l byen rense. Kounye a mwen pral savonnen vizaj mwen avèk sa sèlman san m pa mete machin pou vizaj mwen ka dou. Si w gen savon, ou ka tou savonnen figi w lè w fin mete l. Ou menm ki pa gen, wè, tankou sa m di a la, m gentan fè yon ti, m pa blese non, m jis santi la m gentan mou, ti bagay la m sot pase a, l gentan pike m avèk savon. E sa fè m ap di nou, nou menm ki gen sa vrèman fè atansyon avè l, sitou lè n ap bay masaj, paske vizaj ou vrèman sansib, sitou lè w ap ede mete bagay sa yo nan vizaj ou, li fè vizaj ou mou. Moun ki toujou konn gad videyo mwen, mwen toujou di lè n ap siye vizaj nou pa janm foubi vizaj nou. Toujou itilize yon twal ki pwòp pou vizaj ou, paske vizaj ou se paspò oubyen viza ou pa konnen. Nou ka gentan wè yon diferans nan vizaj la. Ok guys, apre mwen ap itilize ti vazlin sa just pou bouch mwen epi tout bagay fini. Ok guys, se la m ap te fini avèk videyo a, m espere ke nou enjoy li. Pa bliye bay videyo sa yon like si toutfwa li te fè plezi. Pa bliye lage yon kòmantè di m kisa w panse e si w sèvi avè l pou di m kisa w panse. Ok, nan yon lòt videyo. Bye.